my channel, this is Judy. So mwen la ansanm avèk nou pou yon lòt videyo. So si se pou premye fwa ou monte sou chanèl sa, pa bliye pou abòne ansanm avèk chanèl lan, epi klike sou ti klòch notifikasyon an, konsa pou pa rate anyen ke mwen lage. So, jodi an nan videyo sa, nou pral pale ou de, li pa vrèman difisil, li pa vrèman tankou, like, yon bagay ki vrèman di, si ke ou vle agrandi oubyen gwosi dèyè ou. Paske rezon ki fè m ap fè videyo sa, se paske gen twòp fi jounen jodi an ki panse se al pran piki oubyen mete silikòn nan dèyè yo pou yo ka vin gen gwo bouda, and then at the end of the day, ou wè anpil bouda ap pete, ap eksploze, and then, come on guys. So, kontinye gade videyo sa, m sur ke gen yon bagay k ap itil ou, k ap ede ou. W ap pataje li ansanm avèk yon lòt moun, yon lòt fi k ap struggle ansanm avèk dèyè li ki plat e ki ta renmen gen yon ti fòm, you know, it's not really that hard. Li pa vrèman difisil, se jis pran yon ti tan epi travay kò ou. Alright, so let's get into this video. Si ke ou vle agrandi fès ou nan yon ti tan ki pa vrèman long, ou oblije bezwen pil kantite 1000 dola ameriken sa yo, 3, 4 mil dola ameriken pou al fè yon bagay nan kò ou ki pral koz ou, ki pral ba w pwoblèm pi devan, ki pral, you know, like, fucked up your health. Anpil dèyè fi ap pete nan moman la. So, bagay la vrèman di e gen anpil, anpil dèyè fanm ki gen pou pete nan tan sa yo k ap vini la, paske twòp fake surgeon nan mond lan la k ap fè bagay pou kòb yo, and then medam yo ap soufri. Alright, ou bezwen agrandi dèyè w, ou bezwen genyen bigger thigh, ou bezwen dèyè w alonje. Gen tout stil de, gen tout fòm de egzèsis ke w kapab fè ki kapab ede ou nan pwosè sa. So, nan videyo sa, m pral montre nou 5 sèlman diferan egzèsis ke w kapab fè pou laji dèyè w, pou grandi li, pou ba l fòm, si l on ti jan gaye, si l mou tou ou bezwen fè l di, ou bezwen whatever sa w bezwen fè a, nan sèlman 5 ti grenn egzèsis sa yo w ap fè pandan 22 jou, w ap kapab grandi dèyè ou. And to be honest, nan stil, si w ap travay pati anba ou, ou jwenn rezilta pi rapid ke si w t ap travay vant ou. It works. I mean, se pa sèlman squat, se pa sèlman bagay sa yo. Sa se 5 sa ki pi efikas yo m pral montre nou nan videyo sa. Fè egzèsis sa chak jou. Fè l chak jou, ou ka fè li 2 fwa pa jou tou. Si ou kapab fè l 2 fwa pa jou tou si ou gen ase tan. Si w pa gen ase tan tou, jis fè l chak jou. Repete pwosè an 2 a 3 fwa nan chak lè w ap fè egzèsis, and then w ap wè rezilta, I can promise you. And then yon lòt bagay ankò, jis bay tèt ou abitid lan. Bay tèt ou abitid pou kapab fè squats. Chak lè ou pral benyen, avan ou antre nan douch lan, ou mèt te gentan nan douch lan, ou pral benyen, ou retire rad sou ou, fè yon 10, yon 15, ou konprann, yon 20 squats, ou konprann, pou travay mis yo, and then ou benyen. Ou ka fè sa chak jou, ou pa oblije tankou se ou oblije non chak jou pou fòk ou al nan gym oubyen whatever. Jis avan ou antre nan banyo an, oubyen jis avan ou antre nan bathroom ou chak jou avan ou al benyen, jis work out. Fè yon kèlke jumping jacks, fè yon kèlke squats, fè yon kèlke sit-ups. Ou konprann? Jis fè sa chak jou. Ou p ap wè rezilta nan yon sèl jou, but in a long run, w ap wè tout, w ap wè rezilta, w ap wè egzakteman. kisa sa fè pou ou. And then, ou pi healthy, ou pi an sante, well, menm bagay lan. Ou rete an sante, ou rete pi jèn, ou rete pi bèl, ou kontan tou, paske tout san nan kò ou, yo sikile alèz. So, li vrèman, vrèman enpòtan pou rete aktiv. E si w ka al kouri tou, al kouri. Ou konprann? So, sa yo se 5 egzèsis ou kapab fè pou agwosi oubyen alonje dèyè ou. Si ke ou vle. I mean, tout fi renmen, tout fi ta renmen gen yon bèl fòm. Tout fi ta renmen gen yon bèl fòm. E gen anpil gason tou ki renmen lè fanm gen bèl fòm. So, pa fè l pou gason, jis fè l pou tèt ou, ou konprann? Si w vle genyen l, tout sa w ta renmen genyen, depi w mete mind ou sou li, ou focus ase, w ap genyen li. So, se jis mete tèt ou a sa plas and then do it. You can do it. I believe in you. 22 jou sèlman, w ap wè. W ap wè rezilta. W ap wè rezilta, ok? So, jis eseye 5 ti egzèsis sa yo lakay ou, avan w al benyen lè maten oubyen lè swa, oubyen jis bay tèt ou yon woutin pou fè at least 15 a 20 minit ap fè egzèsis chak jou. Nan 5, chak 5 jou, ou gen dwa pran yon lòt jou an pou rest, konsa pou kapab relax muscles yo, relax yo pou yo pa anfle, pou yo kapab epi w rekòmanse ankò chak 5 jou. Epi tou, wa tag mwen nan yon videyo, ou ka follow mwen sou Instagram, sou Princess Judy Désir, epi ou ka tag mwen nan rezilta. And then, yeah, 'cause, I mean, it works for me. I'm always squatting, m toujou ap fè ti kijan kò mwen. M pa al nan gym, m poko al nan gym, 'cause it's really hard for me to go to the gym, because m pa gen moun ki pou rete avèk ti pitit mwen an. But, I stay healthy, you know? You gotta stay healthy. So, se sa m te pote pou nou nan ti videyo sa. Si ke ou te renmen l, pa bliye pou bay videyo a yon thumbs up. Pataje li ansanm avèk yon zanmi. And leave comment pa w la anba. Si ou se yon moun ki vrèman aktif, si w konnen yon lòt egzèsis ke ou renmen fè, ou ta renmen m pale sou li, ou ka toujou ekri m, ou ka toujou di m sa. And then, yeah, we'll do it. So, m vle fè plis, m ta renmen fè videyo kote m ap fè spò, bagay sa yo. Si nou enterese, nou ka toujou di m sa. And then I'm just gonna make it happen. Alright, thank you for watching. Bye bye.